Monchè, ou konnen deja. Ou konn sa deja. Mwen lajan m bezwen, mwen. Ah bon, ou konn sa. Fò gen lajan. Fò w bay bon sèvis tou pou jwenn lajan. Mwen pa ka fonksyone san kòb. Ah ben, bon sèvis. Mwen bezwen menm. Fò w bay bon sèvis pou jwenn kòb. Wi, si pa bon sèvis, w ap tire nou wi. Gade wè sa pa kote l. Sa. Men ou wè karaktè sa, ou wè karaktè. Sa w poze la, yon sijè mouvman m te voye l ap voye al fè a. Mwen di m fè. Se m voye Manouchka, li pa janm di m anyen. Sa w panse? M ap swiv. Si m voye yon moun, li ta sipoze vin jwenn ou deja. M ap tann manzè lontan men m pa ka jwenn, m pa ka. Jis kounye a manzè poko ka prezante m. M konn sa k genyen. An, sa w fè? W ap demen? Ala misye mwen. Bòs mwen voye Manouchka chache w, ou vini san Manouchka, kounya w ap di m aksyon. Cheri desann sa m ka pale avè w cheri, ou pa oblije met sa anlè. Ban m di w yon bagay. M ap tande w. An premye pozisyon, m voye Manouchka chache w. Ou vini, ou vin san Manouchka. Poukisa? Non, li di m nan regle yon bagay, m oblije vin san li paske m konn bay sa deja. Talè, ban m pale avè w. M voye Manouchka al chache w, ou vin san Manouchka. Kot Manouchka? Li jis di m nan regle yon bagay. E m konn kote nou ye deja, m chwazi vin jwenn nou san li, l al regle yon bagay. L al regle yon bagay? Kounye a, pou l ap, kòmsi Manouchka ap travay avè m oubyen mwen k ap travay a Manouchka? Pou m voye Manouchka al regle yon bagay pou mwen kounye a pou vini pou voye moun nan ban mwen epi li menm li ret dèyè. Pa gen pwoblèm. M gen yon misyon pou manzè. Ou mèt chita. E pwoblèm ki fè m te voye chache w, m te voye Manouchka al chache w, se paske baz mwen la, se yon baz kòmsi m gen de fi k ap travay avè m, alò m bezwen yon gason nan mitan nou, e pou sa m voye w chache w. M pa konnen si l ap posib ou menm si w ap asepte travay avè m oubyen m pa konnen, w a di m ou menm sa k nan ide w, sa w vle fè. E pou lari a m ye, bòs la, depi w wè m chwazi vin nan mitan w, se ke m tou avè w, wè sa m di w la? Sa vle di ou pral di m ki kondisyon yo, epi mwen pou m konnen si l ap bon pou mwen, wè sa m di w la? Kondisyon k genyen li menm pou pase isi a, m ap ba w tout lòd yo nèt. Isit la, se mwen ki chèf, ou konprann? Gade, kenbe sa m. Wè sa? Li k manje. Ok. Tande? Yeah. Sa e avèk li pou travay, pou fè lajan pou rantre lakay. Sa di si m ap peye w akoz de sa m ap peye w. Tande sa m di w la byen? Sa vle di m pral brase avèk sa? Se mwen k ap voye w. Si m pa voye w, san otorizasyon ou pa ka ale. E ou wè sa m ba ou a? Kenbe l di. Sa a pou tout vi w. Li pou vi w, konsa tou l pou lanmò w tou. Pou lanmò, bòs? Klaro. Tande bòs la ap pale avè w. Fò w sezi. Lanmò ladann tou? Sa l te panse? Pa gen pwoblèm, m deja la. Kòman m pral regle lajan mwen menm m ba ou mwen menm? M deja la, bòs la. M deja la, pa gen pwoblèm. Sa k vini, n ap pran. Ou aksepte tout prensip? La, m aksepte. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou sot tande sa m sot di w la, moun m te voye chache w la, li pa vini, m di w m gen yon misyon pou li. Alò ou menm, mete nan tèt ou ki misyon l ap ye. Sa pa yon cho non, bòs la. M dakò avè w. E m ta swete w kenbe prensip ou, dakò? Yeah. Sa w panse ou menm de travay ou wè Manouchka fè la, Manouchka ban m la? Sa w panse de sa la? Pwoblèm, Manouchka pa gen ni de desizyon, sèl desizyon. Pa gen pwoblèm. Kòman w fòme la? Yo men, monchè, byen vini la men, paske bòs la te gen bezwen yon moun nan baz la, paske baz la te manke yon bon sòlda men. Yon bon sòlda nòmal, ou konprann sa m di w la. E depi jodi an la, bòs la pral vin la men, pou nou ka planifye bagay yo, ou konprann sa m di w la, pou ka ret nan baz la, stabilize w la men. Sa w panse, frè pa m? Sa m panse, brother, m pa janm fè teyat, frè m. M pa janm fè teyat. Si bòs la ap peye m, ok, deja m pou sa deja, m ap fè l. Men depi bòs la pap peye, brother, m ap pase tchwè deja, frè m. M pap ba w manti, men nou pase tan, men bòs la byen jere w, se pou byen jere l ap byen jere w, men depi w fè erè tou, ou pa fè. Wè, lè trayi la, mouri la, baz. Se sa fè yo rele baz yon sèl kout bòl. Ou konprann sa m di w la? E bòs la gen pou l vin talè la konsa menm. Ou konprann? Pa konn pou ou menm. Nan kilè l ap bon? Monchè, vè talè konsa bòs la ap vini. Bon. Ok. Ou konn sa k pral fèt la? Ou konnen, nan bòs la. M ap esplike w byen. E m te voye chache w paske Ketline konn mouvman yo deja. Paske m gen yon machandiz, bòs la te rele m la pou machandiz. Ou konprann sa m di w la? Machandiz sa a, li menm, se li menm ki pral fè nou gen kòb pou nou mete nan pòch nou, pou n abiye, pou n vin pi fre ke jan nou ye a. Kòman bagay yo ap fèt? Gen kòb, se pou kòb baz la gen kòb, ou konprann sa m di w lan? Ale gen manch tout bagay. Gen manch. Ya. Ok. Ak gen vòlè la. Ay wè ti pa m nan frè. M bezwen ti pa m nan obligan frè. Non, ou deja jwenn li monchè. Baz la rele kapab. E kòb sa yo pou kiyès li ye? Ah oh. E kòb pa m m ap jere tèt mwen patnè. Depi ou pral gen kòb menm jan avèk mwen patnè. Ou konprann? Se pou nan baz la, pa gen erè. Men se depi ou fè erè patnè w ap mouri la. Sa vle di baz la, sa k pase nan baz la, ret nan baz la. Ak gen zam sa, zam sa pa kenbe l konsa sou mwen bòlè. Non monchè, ah monchè. Oh oh. Pa bezwen pè, pa bezwen pè. Pase. Men n ap tann bòs la rapid. Monchè, depi tan sa, gen ti cha nan wout ou dwat. Gen toujou, gen ti cha nan wout la, ap fè kaka tande. Menm ki fè m te voye chache w paske m te manke bakòp, m te bezwen yon gason nan mitan m. Ok. Ou pa konprann sa m di w la? Se sa k fè m voye chache w. Sa vle di, misyon an, ou akonpli l byen, m ap jere w byen. Ou pa akonpli l, ou lanmò baz. M p ap ba w manti. Pa gen pwoblèm bòs la, m deja avè w. Sa vle di la pou m pa t la, m gentan la deja. Paske depi w la, ou lavi ou lanmò. Ou konprann sa m di w la, aplike prensip. Ou wè sa k nan men w nan? Wè li? Sa. Wè? Depi w fè l sa. Ou konn pou ki sa l ye? Konnen deja bòs. Ebyen men. Sa li pou lavi w, li pou vi w, li pou lanmò w tou. M ta renmen w konsidere l byen tankou de grenn je nan tèt ou. Dakò? Dakò. Sa w panse? Pa gen pwoblèm, bòs la. Pa gen pwoblèm. Nou pral gen lajan. Machandiz la vini la. Pa gen cho. Pil lajan. Pral kòmanse fè ti. Yeah. pa t ap ban mwen. Pran mwen la. Fò nou travay pou kesyon ka byen avanse. Mwen, si m pa chanje bagay, wè, lapolis t ap ban m fè paske sa, m pa gen paske bon, sa m chanje baz. Oh, sa gen la, sa gen la. Pi talè, tout moun la, wè. Konprann sa m di w lan, bon, sa depi talè nou sou nou la, men. Mi nèg ki bezwen m vin a yon bon sòlda la, yon sèl kontwòl la, konprann sa m di w lan. So, sa nan men w, bon, sa pa la. Eskize m, si m pa gen wè sou Lè m ap sou se si m pa gen wè sou konprann. Respè, frè. Sa ye. E jan m di w, Oh, m gentan gen tout bagay nan men mwen, m pa konn pou ou. Jan m di w, mwen pran pa nou deja, m kwè m pran nan ba w nan baz la, vre. Yon sèl fwa li ye, yon sèl fwa. Jan m di w. E nou menm, m pral di w kòman nou fonksyone bò isi an. Bò isi an, nou peye a nèg alèz. E m pa bezwen di w nou fè tout. Mesye bò yo, yo fè tout bagay. Men nou menm nou peye moun alèz, fè tout bagay nòmal. E ou touche lemwa alèz. Enpòtan, sa ki enpòtan la, nou gen yon machandiz ki apèn antre nan baz la. E m bezwen plis moun bagay sa yo jis paske machandiz la pou nou bay. E m plis vle, pandan n ap vann machandiz la, moun ki tankou nou menm, si n ka pran kòb la, nou pran machandiz la. Paske machandiz la dwe ret nan baz, e lè fini, sa ki vann an, nou vini ak kòb la. Paske machandiz sa se pou mete frèch sou li. Bon, sa, mwen menm, m ka tou di w, mwen menm m pa janm fè yon sèl fwa. Depi dwòg la pase wòs mwen, m pa bay moun lavi. Ay, depi m bay lavi a, ou gentan konnen. Mouvman an se yon sèl kontwòl li ye, frè pa m. Depi moun nan fè erè, depi bon an lanmou, e se elimine l. Ou konprann sa m di w la? Baz la, mwen, m ap kanpe tankou m pa nan menm ti konkou ki pase la. Sa k pase, bòs la? Bay misye yon bon an nou. Bay misye yon bon. Sa m di w. Depi jodi a la, misye deja nan baz ou. Èske se kach nen sa li fèt avè l oubyen se mawon? Pase sa, retire kach nen an nan vizaj ou, bòs la wè pi byen. Sa, mwen pa janm renmen fè sa non, malgre se kòm m ap travay avè w, mwen tire l yon fwa. M p ap kite l non. Ah, bòs la, mesye, gen yon kriyèl li ye, l pa vle wè sa osi. Se sa nou bezwen nan baz la, wi. Ok. E, wè la, bòs la, mwen, w ap fè erè, bòs la, manch ou tonbe, wi. Men sa, se li k vi w. Li k vi baz la. Li k vi baz la, ok, wi. Yeah. An bezwen. E jere l. E jere l. E li menm tou ki ka pran tèt ou nan baz la. Pran tèt mwen, ou kwè sa. Pa janm fè erè non bòs la. Sa bòs la di an, nou kanpe dèyè l, baz la depi yon moun fè yon erè ladan l, ou ka pran l, paske bon nan men nou, sak nan bon yo nan men nou yo. Chak nèg veye tèt ou. Ok, Ivo di nou sa w panse de. Men sa w di a se sa wi bòs la. Yo fin pale. Ann al nan bòs la. Ok. E m byen kontan e mwen m ba w anpil respè tou paske ou an jodi a vin la paske nou te an nesesite, m kwè jiska si posib moun ap toujou enterese. Men bay mesye anpil respè. E m kwè depi nan jodi ki jou? Jodi vandredi, dè lendi si Dye vle n ap kòmanse, m ap rele lòt bòs lan jis pou ka ban m pwòp machandiz lan pou m ka jwe sa. Ok. E depi w wè m, bòs la, depi w wè ke m mennen yon nèg ba w, se yon nèg m konnen k bon, ou konprann sa m di w lan? So, tout rès bagay yo nan men nou, planifye epi bon sa nou pral brase lajan. Se dewa nou bezwen gen kontwòl lari a, jan nou ta dwe gen. Mesye di sa pou m te di m senti a, waw. Sa k ap pase misye la menm? Alò, Cynthia, ban m di w non, ou konn sa k enpòtan koulye a la? E m kwè baz pa m nan ranpli. E m kwè baz pa w la ranpli tou, pa vre? Paske m te vin chèche yon moun. Ou jwenn li, pa vre? Ok. E ban m di w, sa k pi enpòtan la ki n ap fè koulye a? M ap voye yon moun nan baz pa m nan al jwenn ou. Ok? E w ap tou ba l, w ap tou ba l youn nan baz pa w lan. E pou al tou chèche konn kote patnè a rete. Kouzen Family One. Paske m te di misye tout bagay nan men li ye jis pou l tcheke pou l ka konn kòman n ap jwe sa. Ah ok, pa gen pwoblèm. E jis fè sa. M ap voye misye ba ou kounye a. M ap voye misye rele poko m ap voye l ba ou, ok? Pa gen pwoblèm. Anpil respè. Sa bon bakal misye ye wi menn. Kòman bòs la, rezilta a tonbe di m non. Well, ok, sa ki enpòtan pou fè mwen la koulye a la, jis m kwè ou konn baz, lòt baz la, pa vre? M konn bòs, m konn tout baz ki genyen, m konnen se lari a m fè bòs. Ou konn tout baz ki genyen. Tout baz Men sèl bagay m pa konn, Ou konn tout baz, tout baz ki genyen. E lari a m fè bòs la. Men veye kò w, veye baz kote n ye a la. Ou konn tout baz sa ki yon sèl kontwòl li ye. Yon sèl kontwòl, mwen la, trayi la, mwen la. Ok, m ap pran nan lòt baz mwen kote l ye a. Kot baz kote m ye. Ok. Ou al jwenn Cynthia. E pandan w al jwenn li, li menm tou l ap ba w yon, l ap ba w yon ti dam avè w. E pou jis, w ap, m kwè, wè, Evenson te vin kote nou avan ye la. W ap rive kote l la, e lè rive nou pral swiv kote kay kouzen Felipe a ye. Men bòs la, m ka pase madanm sa. Nou va echwe nou. Jis, m pa konnen kote w jwenn li tou, m pa konnen. Non, m pa ou konnen, m p ap trayi baz. On fwa li ye frè, on fwa. Non, mwen menm stil wi frè. Paske gen de sans ke mwen menm, mwen ta pa nan sans yo pou m jere, m jis mete m nan sans ke pou mwen, m pa p ba w manti. Deja depi jodi a se yon frè m ye. Men a kontwòl. Deja, brother, m nan do w. Tout sa k ap rive a, fò l pa rive anba. Anpil love wi frè. Love. Mwen deplase wi frè. Yon sèl kontwòl li ye. Mwen deplase. E jwe sa ki nan mwen nan. Ah bon, sa m konn ba yo deja. Ah bon, sa m konn ba yo deja. Sa w fè konsa? Yo, yo, lari a, frè. Ah, lari a, lari a, m gentan konn lari a deja, frè. Pa bezwen enkyete w pou mwen. Wè, lè w soti la, frè, toujou gade anlè. Ah, m konn, m gen kontwòl lari a. Pa gen pwoblèm non, frè. Epi, sa k nan men w lan, pou jere tèt ou, frè, epi jere, epi fè bras, epi pou geto a gen manje, frè. Ya. Misye genlè bon vre wi men. Mwen renmen dyalòg misye, men si l fè erè m ap jije l mwen menm. Ok bro tanm di w an dezyèm fwa m ap di w bèl anpil respè e mouvman ki fè w vin la jodi an m pral di w ou wè patnè sa ki te la a M kwè se yon frè pou ou a vre. Deja frè, talè ou konn solèy la cho map fon ti kanpe la la. Gen, ou pa pale kounya ou sa. Wi, ou konn patnè ou te wè la. E ou avè l ou vini, se jis li te di, li te yon bon zanmi l ke l fè konfyans anpil. M te jis di l li ka vin avè w nan baz la. E m pral di w rezon. Èske w ta renmen pou m di w rezon ki fè m fè m fè misye vin avè w nan baz la? Oh! M ap di w yon premye grenn pawòl mwen pa janm gen zanmi mwen menm. Pa janm gen zanmi. Paske zanmi se trèt. M renmen sa menm. Men, menm jan w konn zanmi se trèt la, m pa ta swete ou menm tou ke w ta trèt nan baz la. Paske wòl m pral ba w jwe a, m p ap ba w manti. Se yon wòl kriyèl li ye. Paske m depi sou fòm ou, m bezwen e m ba w anpil respè. Ok, an premyè pozisyon, M wè ou wè tout stil misye la. Men yo, ou pa wè pral pase nan lari an la, nou pap ka rete non. Kite m esplike w men. M ap esplike w yon bagay, m pa konprann. Ale, ale. Ou wè misye? Ay misye pran anpil mouvman la bay pa lòt jou m kwè pandan nou nan baz la misye pran mouvman la bagay misye toujou mouvman mouvman zam paske lè w nan baz moun nan nou toujou ap leve zam leve zam bay zam sa yo ba li achte m achte. Bon nèg ap toujou ap leve leve sa donk mande w gè, e pa vre? Mwen menm, m pa ba w manti, m pa chwazi fè sa, men m chwazi elimine misye. Ya fè m chwazi ranplase w la jodi. Si w elimine misye konsa, ou ka elimine m tou devan wi. Donk m di w, rezon ki fè m fè sa, m di w sa deja. Paske m vle ranplase l e m vle yon moun ki te renmen a. M gade w konn pa menm jan avè l, men m gade w estil li bay. Men m ap fè l yon fwa mwen menm. Pa gen pwoblèm. Deja banm, ou deja banm sekirite, m deja. Deja, ou deja konn sa deja. E, m kwè. Fò ta banm nimewo w sa, se m konnen m pral fè yon bwès nan lari a la. 453? Non, mete l, mete l konsa. Sa li ye deja. Respè, ok? Ok. N ap pale, n ap espere. N ap tou soti. N ap tou soti. Yon fwa.